lakay mwen. Apre 20 ane lave pase fè manje, m pa ka konn kote l ye. Pou moun ap mande m fon tèman m pa gen mò. De pitit mwen lekòl poko peye. M pran nouvèl. Samdi mari m mouri 3 zè 4 è. Dimanch 8 è diswa mèt kay vin mande m lajan kay paske l te gen randevou avèk Junior. M pa konnen si se mò y ap pale m vin reponn avèk akizasyon sa yo. Oubyen voye mari m ban mwen tanpri pou l vin reponn ak devwa l. Voye mari m ban mwen paske se sou de pye l li te mache pou l t al desann al jwenn yo. Yo pa t ba l lebra lè l ap desann. Yo tèlman konn sa y ap fè yo pase men yo pran sonografi. Yo tèlman konn sa y ap fè yo pase pran l yo pran medikaman. Yo tèlman konn sa y ap fè yo pase men yo pran de telefòn li. M ap siyale yo depi yo reset telefòn yo, depi yo reset laptop la, ebyen jijman sa p ap janm fini paske fò m jwenn jistis mwen. Mèsi bokou. Bon. Junior t ap jwi. Junior t ap fete ak zanmi l Hudson, li t ap fete anivèsè Hudson avè l lakay nou. Donk, jodi a, se li konsidere kòm on ka. Men madi, se te la rejwisans. Mèkredi maten, piske Hudson fin fete avèk nou, li menm, li deplase pou l al travay mèkredi avèk pitit li. Li di, a cheri, m pa fin santi m anfòm non, m manje yon ti jan ta. Li santi yon endijesyon. M di, ah, voilà ce que tu fais. E pandan ou desann al mennen ti gason nou an lekòl, tou wè yon medsen, epi kounye a la, lè w monte, m a konnen. Lè m vini 4 è, pral nan 5 è, m vini m jwenn Junior, m di, cheri, sa k pase? Sa doktè a di w? Li di, ah, li preskri m yon dijestal. M di, ah, ok, tout est fait. Li di m epi li preskri m tou, li fè m fè yon radyografi. M di ok, sa radyografi a revele? Li di m kè m bon, fwa m bon, poumon m bon, e pa gen anyen ki grav, men kè m gon ti kote ki anfle. M di kòman kè w bon pa fè kè? Li di non, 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 pa afole, se paske se nan sans ke tout moun pa gen menm gwosè tèt. M di ah ok, sa va. Epi m di w pran konprime a, li di m wi. M di w manje anvan w pran l? Li di m wi. Men jeneralman se yon batay pou l manje. Epi m al verifye, li di m ou mèt al verifye m manje. Nou nan balans 5 è mèkredi. Epi m di m panse m p ap jwenn ou, m panse w ap jwenn m t al travay. Li di non li pa ta pral travay jodi an paske yo te anile kou li menm li t ap genyen an. 10 è di swa nou ansanm, 10 è e ka. Epi l chita sou galri an. Epi l di m, Cheri, m santi tèt mwen cho. M di, A ou toujou cho ou menm. Kite m, ou toujou cho. Li di, Non, se vre, m santi tèt mwen cho vre. Epi m vini, m di, Bon, oke, m ap pote dlo pou ou. M pran ti dlo, m pase sou tèt li, m pase sou vizaj li. M di, A byen, oke, si w santi w pa byen, rele manman w. Èske w te bwè konprime an? Li di, Wi. M di, Ebyen, kwè. Dabò, rele doktè a. Di doktè a ou pran dijestal la. Ou pa santi w byen. Paske se dènye medikaman w pran, ou pa t konn pran anyen, rele doktè a. Epi doktè a vini, li rele doktè a, doktè a di l non, dijestal la pa ka fè w anyen. Epi m di l pase m doktè a. M di doktè a mwen gade dijestal la, efè segondè li, m pa wè l sanble anyen ak sa. Li di non, dijestal la pa ka fè l sa, ebyen oke, vwala. Pa pran l demen maten, pran l nan jedi, epi vin kote m. M di enben oke. Epi m di enben al rele manman w nan cheri. Paske m konn manman l konn fè remèd fèy. Epi l di li pral rele l. Epi lè l tounen kote m, li di m, a cheri manman m di m vandredi desann kote l. M di men cheri ou pa ka di manman w pa byen epi pou l di w pou desann kote l vandredi tandiske ou mèkredi. M di ok, m ap rele manman m, m ap di manman m sa. Epi m rele manman m efektivman a 10 è a, m di manman m sa, manman m di enben ok demen maten l ap monte. Demen maten l monte avèk yon medsen fèy, li fè yon medsin, yo fè yon medsin bouch pou li epi yo ba li yon lòk. Epi vrèman li nòmal, nou bay ti blag nou. Epi nan Sa se, se w ap Sa se nan jedi. Nan jedi, ok. Jedi nou pase tout jounen nou anfòm. La familia reyini, n ap manje, n ap bwè, n ap bay blag. Manman m vin desann, epi nan vandredi, manman l vin monte nan vandredi, lòt 10 è yo konsa pral nan balans 11 è. Epi m di, cheri, manman w la wi. Men opreyalab, nan maten, gen yon kouzin li ki rele Mirlande k ap viv aletranje ki rele l, ki pale plizyè fwa avè l. Epi lè l vin rele l ankò, piske l te okipe, li di m pran telefòn nan pale avèk Mirlande. Epi m pale avèk li. Li di m se madan Junior? M di wi, se li menm. Junior yon ti jan okipe. Epi aprè, m a pase w li. Epi li di, kòman Junior ye? M di li la. Li di, manman l pa monte? M di non, manman l pa monte. E m pa kwè tou manman l ap monte. M pa gen espwa sa. Li di, a, m pral pale avè l. epi l ap monte paske l te di l ap vin priye avèk Junior. M di, bon, oke. Si l ap monte vin priye avè l, m konnen sa tout legliz la l ap monte. M ap prepare chanm pou li, epi pou m kapab resevwa yo. Sa fini la. Vandredi, 11 è pral nan midi, manman l efektivman monte. Men depi lè m monte a, m wè se yo 7 ki monte. Yo okipe galeri a, yo okipe salamanje a, yo okipe salon an. Sa vle di se ou pa, yo pa ba w tanperaman de moun ki vin senpatize? Non. Epi genyen ki nan chanm nan. Epi lè m gade m wè tifi m nan te nan salamanje a, m di tifi m nan, rantre ale nan chanm ou, va avec ton frère, paske l pral 11 è, li lè pou nou al priye. Epi l antre, l fèmen pòt li efektivman pou y al priye. Epi menm kote a la, e manman ap di, ban m souvètman. Sa etone m, m di, souvètman poukisa? M ap desann a Junior. M di, men non, mari m pa ka lakay mwen, w ap deplase konsa, w ap di w vin chache, ou vin avèk yon pakèt moun, ou vin chache. Ki rezon? Ban m motif la. Junior pa konn bay konsa, ba l souvètman, ba l rad, ba l sesi, ba l sela. M di, antouka, men pitit ou la. Sa se manman. Sa se manman k ap pale avè m, k ap agrese m konsa. M di, enben, de tout fason, pitit ou la, pale avè l. Kot Junior ye? M di, Junior nan chanm. E genyen ki te gentan antre nan chanm nan deja. Epi l deplase l al nan chanm nan, m fè dèyè l. Lè m rive dèyè a, m wè l ap pale avèk Junior byen di. Epi Junior di, m di, cheri, kisa ki genyen? Li di, non, manman m k ap di pou m desann avè l. M di, m sonje w te di m l ap vini la a, efektivman. Men m pa t konnen te gen pou desann. Li di, non, cheri, pa gen bagay konsa. O, o, s on lòt moman, bòfrè a ap agrese Junior tou. Ann ale, se chache nou vin chèche w. Ou pa ka rete la, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Men talè, èske te gen yon bagay opreyalab? Non. Pa t gen anyen. Se yon britsoukou konsa? On britsoukou konsa. Ok, ok. Epi kounya la, lè m gade m wè yo kòmanse ranmase laptop. Yo kòmanse ranmase bakòp. Yo kòmanse ranmase telefòn. M di kèt, m pa konprann. Ranmase. Moun k ap viv ansanm. Vwala. Pandan 20 tan, nou fè chwa pou n fè inyon lib. Epi kounya, lè yo di m sa, bon, epi m gon sè m ki rele m, li di m pa konprann, m di men je ne sais pas non plus. Epi se moman la, m ap pase 2 zè nan samdi. Men kanmenm ou gen 2 pitit avèk li? M gen 2 pitit. Youn ki gen 16 an k ap fè filo, youn ki pral gen 10 an 22 oktòb lan la, ki ap fè senkyèm ane. Epi, lè sè m nan rele m di m pa konnen kounya la, 3 zè pral nan balans 4 è, m gade menm ekip moun ki te vin chache l yo, m tande pòt la frape, m gade nan fenèt, lè m gade m wè se yo menm. E m desann, m di on petèt, gen dwa se rimè la, yo vin asire m ke se pa vrè, donk pou yo ka, pou m ka kalm. Epi lè yo vini, yo antre nan pòking lakay mwen. Epi m di sa k pase? Epi m wè l li pran yon telefòn, yon ti telefòn a bouton nan men l, l ap peze telefòn nan. Epi lè l fin peze, m di, sa fè kèlke segond, m wè w ap peze telefòn nan, ou pa ban m pale. Li di, non, telefòn sa pran tan pou l ouvè. M di, a, obyen, oke. Kèlke minit ankò ap ekoule, m wè l pa di. M di, m pa konprann. E ou pa ban m pale non. Li di, tout est fini! M di, e kisa tout est fini an? Ou pa ban m pale, ou ouvè telefòn nan, ou pa ban m pale. Li di, m di w deja tout est fini! M di, sa fè 2 fwa ou pwononse fraz sa a, tout est fini. Sa sa vle di? Junior mouri! M di, oh! Junior mouri? Kòman Junior mouri a? M tonbe ri, m di, ke m pa konprann. Ki mòd pawòl sa w ap di la? Kòman Junior mouri a? M di, m vin lakay mwen, nou pran mari m. Li desann eskalye, li desann paking. Nou pake nan lari, li desann, nou monte machin avè l pou ap di m Junior mouri. Si Junior mouri, m se premye moun pou ta konnen Junior mouri. Tout rezo sosyo konnen Junior mouri. Kilè Junior mouri a? Oh, Junior mouri depi minwi, minwi mwen 20. M di si W ap pale nan samdi. Nan samdi. Samdi 3 zè pral nan 4 è. M di si Junior mouri a minwi mwen 20, m se premye moun pou ki konnen Junior mouri. M se premye moun pou ki ta anonse Junior mouri. M di m pa konprann sa n di m nan la. Epi yo vin pou yo vire do yo. M di mezanmi m pa gen nimewo pèsonn non, kiyès k ap di m paske m pa gen nimewo nou non. Wi, pou koze fineray tout sa. M di fò m konnen. Yo di m ou pa gen nimewo nou, mwen m gen nimewo w. M di a bon, ok, je comprends. M gentan fè analiz rapid, m di bon, la s on ka l ye. M di si yo te vin nan maten nan kè m, m t ap gentan kouri lajistis. Men piske se 3 zè pral nan 4 è lajistis fèmen, se samdi l ye, m ap tann. Lè m gade samdi a yo pa rele m. Dimanch ankò yo pa rele m. Lendi m leve m al mennen 2 timoun yo lekòl. Avan Junior deplase m di cheri, les enfants vont à l'école lundi. Normalement, tu devais emmener notre fils à l'école et moi-même la fifi. Qu'est-ce que tu fais? Li di m non, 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 t'inquiète pas, on est vendredi, je reviens. M di enben ok, je t'attends. Men kounye a la se nouvèl lanmò k vini. Bon, e Yo pa ban m ni ki mòg li ye. Sa vle di ou menm ou pa vrèman gen okenn enfòmasyon? M pa gen okenn enfòmasyon, m pa gen ni ki mòg li ye, m pa wè vizaj Junior yo di k mouri jiskaprezan. Lè m wè sa, m desann, m al mete timoun yo lekòl, epi m desann, m al kay manman m paske m te deja di Junior pa gen anyen nan kay la, m al fè leplen kay manman m. Se pandan manman m, m te rele yo monte, yo rete nan kay la pou mwen, mwen menm mwen desann. Epi midi, manman m rele m avèk sè m nan, li di m, a, men fanmi Junior yo vin kote w. M di, a, di yo m pa la, si y ap tann mwen, vè katrè m ap monte paske m p ap monte aprè sa pou m redesann pou m vin chèche gason m nan, paske m p ap ka rive alè. Epi se tande sè m nan mete yo sou spikè, y ap di, ki radòt sa? Ou vin kay yon moun vin chache yon bagay menm polisye a. Ou vin chache yon ak de nesans. Li pa vle ba w ak de nesans lan, vire do w kite l epi m ap tounen dèyè l. Polisye a ki fè deklarasyon sa a? Polisye a k fè deklarasyon sa a ankò. Donk, sa fè pou twazyèm fwa. Epi lè m ap tande l sou spikè, m di, a ben oke. M tou desann pakè, m ale, m fè yon plent, epi m tou fè manda, m di, afè 3 fwa moun yo agrese m, m ak 2 timoun nan kay, yo pran mari m, yo pa di m anyen, m bezwen konnen kounye a sa k ap pase. Epi efektivman, dosye a, se nan men Belfort li te ye. Men anvan Belfort, alò, m ba yo l lendi, mèkredi, m gen pou m konparèt. Se gade m gade sou rezo sosyo, lè m gade m wè Jean Venel Casséus ki lage foto m. Li lage foto m, epi li di, Junior Metellus pran pwazon, mwen se prensipal, mwen Natacha Jean Charles m se prensipal sispè a, e yo gentan fè yon otopsi, nou mèt rete branche. Y ap vin ba yo plis. Casséus Jean Venel k ap travay Radyo Karayib. Men ou te di m ou te pase Radyo Karayib. Ebyen, par la suite, lè m sot pakè, m di bon, si se Jean Venel Casséus ki siyen anba l, e se Radyo Karayib ki bay premye scoop la, m ap pase Radyo Karayib. Lè m rive Radyo Karayib, m konnen Brégard Anderson se kòlèg, donk tout jounalis s on kò li ye se kòlèg, m mande pou Brégard Anderson. Dam resepsyonis lan di m, li pa ka fè m wè Brégard Anderson. M di, men fè m wè direktè sal dè nouvèl la. Li pa vle ban m wè direktè sal dè nouvèl la. M kòmanse pale fò. Tout sa m sot di nou, m kòmanse eksplike, m di si m pa jwenn li, pa gen anyen k ap fè m sot nan radyo a paske se la k bay scoop la, fò m konn kote enfòmasyon an sòti. Epi, mesye Patrick Monsillac di m, m wè l pou m pote yon telefòn ban mwen pou m pale. M di jis kote m ye la, kòman moun sa fè wè m pou l ap rele m nan telefòn? Epi l di, madanm ou mèt pale, s on moun ki bezwen pale avè w. M di kiyès moun ki bezwen pale avè m? Li di madanm pale non. M peze, m met, m voye sou spikè. Epi Jean Venel Casséus rele m. E Chachou, kòman w ye la cheri? M di m m poko konn si m anfòm non, m pral konn kòman m ye. Li di m, e ou pa bezwen fè bri, ou pa bezwen al pale nan mikwo, ou pa bezwen pale nan radyo, se mwen k lage scoop la. M di, ah! Ou jwenn scoop pou lage? Ou konn nimewo telefòn mwen? Si pou ta gen yon scoop pou bay, se mwen k ta ka di w men sa Junior genyen. Daprè sa m li nan scoop lan la, se yon enfòmasyon ki ta vle fè konprann se yon zak asasinay e ou se otè ki parèt an vedèt nan zak sila a. Egzaktemen, se Jean Venel Casséus ki fè l. Epi kounye a, lè l ap pale avè m sou telefòn direktè a, li di m piga m pale nan mikwo, m di l se medya k fè m konnen. Rezo sosyo k fè m konnen mari m mouri se rezo sosyo avèk mikwo k pou fè m jwenn lanmò mari m. E se sou rezo sosyal ankò ou wè w akize de lanmò mari w. E se nan menm kote a m wè m akize e ekri pa Jean Venel Casséus. M di bon kounya la piske m konnen m genyen pou y al reponn devan lajistis, devan mesye Belfort. Donk m ap tann mèkredi pou m konnen sa lajistis ap di avè m. Kounye a se lè m rive devan lajistis, lè m gade, m wè mesye Belfort rantre nan biwo l, epi 3 avoka rantre nan biwo a dèyè l. M kanpe paske se deyò fò yo anonse w pou w vini. Epi avoka yo fè 30 a 45 minit ap pale avèk mesye Belfort. Epi yon lòt moman, m wè yo rele pati advès la ki genyen pou vin diskite avè m nan anndan. Yo fè 5 minit anndan. Bon, e ou konnen, bon, e istwa a anpil, e gen anpil bagay ki ta dwe di, malerezman nou p ap gen tan fin di tout, men nan peryòd ke ou anndan komisarya a oubyen, ok, nan tribinal la, Kiyès ki t avè w? Kiyès ki t akonpanye w? Kòman sansasyon an te ye? Kòman fanmi yo wè w? Natirèlman. Èske polisye ki chak fwa ap pale, kòmsi li menm l ap pale avèk yon vwa wonflan, kòmsi l vle fè yon bagay, èske polisye sa toujou prezan la? Polisye a prezan, polisye a vini avèk yo. Mwen menm moun ki t akonpanye m se sè m avèk grand sè m yo te menase a, m te mache avèk li. Yo te menase w grand sè w tou? Yo mache. Lè yo vin chache ak de nesans la, se grand sè m avèk manman m yo jwenn. Se lè sa a, polisye a menase nou pou dezyèm fwa. Di si nou pa bay ak de nesans Junior, n ap gentan konnen. N ap vide bal. M di, ah, pliske y ap vide bal. Polisye a? Polisye a. Bon, m pa ka di polisye paske li pa gen inifòm sou li. Sèlman sa l di w, li ba w tit li. Li ban m tit li, se polisye li ye. Jiskaprezan pa gen anyen k pwouve m se polisye li ye. Epi efektivman, lè m gade m wè nan tribinal la, m wè l la, m di bon, tout bagay pral regle. M wè yo antre, yo fè tout tan yo de, aprè sa yo rele m. Lè yo rele m, mesye Belfort di m chita. M di non, moun yo fè viwonn chèz la, m p ap chita la. M p ap chita. Li fòse m chita, m di m p ap chita mesye, pye m pa fè m mal, se kanpe m ap kanpe. Epi efektivman, m pase nan kwen biwo l la, m kanpe, premye sa l di, li di madam rakonte. Donk tout sa m sot di presedamman, m rakonte tout. Epi l di madam al chita a moun yo pou klase antèman. M di gade mesye, komisè m pral Sa vle di kounye a la yo wè li fasil pou yo retranche kounye a. Egzakteman. M di mesye komisè m pral di w, m gen 2 pitit. Lavi m fè twazyèm vi. Polisye ya di m l ap vide bal sou mwen. A 3 repriz li menase m. Premye ka k fè m vin la, se pou m sove lavi m. Na w ap ban m, w ap siyen yon papye ban mwen pou m al depoze nan komisarya tou prè m nan ki se Tomasen 25, pou m ka asire lavi m. Si l vin vide bal sou mwen, pou komisarya vin pote m sekou. M di dezyèmman, Jean Venel Cassielus yo angaje a, k ap sal non m sou tout rezo sosyo, yo menm yo fòk y al monte sou medya pou y al demanti akizasyon an. M di kounya la a m ap prè, m ap chita. Malgre nou poko di m nan ki mòg mari m ye, nou poko janm montre m vizaj mari m, lè sa m ka kòmanse tande negosyasyon n ap fè avè m nan. Lè Belfort wè m p ap chanje, m ap di l fò l fè polisye a montre l, idantifye l, m di m pa konn non polisye a, fè polisye a idantifye l. Polisye a rale on kat, epi l mete l nan vit la ba Belfort. Lè m ap fòse je m pou m wè, li retire l foure nan pòch li. M di, an, ou voye m al travay alami a bak moun, men polisye a m pa konn non l, ki kote m ap rele l? Mesye Belfort di m, ebyen, depi li di m yo pa fè m anyen, yo p ap di m anyen, yo p ap fè m anyen. M di, non, w ap ban m on papye ki di m yo p ap fè m anyen. Si w pa ka siyen papye sa ban mwen, m pa gen anyen m ka fè ankò. M di, lè yo fin vide bal sou mwen, kiyès k ap defann mwen? Li di m a vin kote l. M di, enben, kòm mò konn pale, lè m fin mouri, de pitit mwen yo ki minè a, y a vin defann kòz la, paske lè sa y ap vide bal sou yo tou. Lè mesye Belfort wè m m kanpe yon sèl kote, m di fò lavi m ak lavi pitit mwen an sekirite, li pran de nou tout, li mete nou deyò. Sa vle di jiskaprezan la, m pa konn nan ki mòg Junior ye, m pa wè vizaj Junior. Jiskaprezan mwen konsidere s on rimè li ye. Paske ou menm ou poko wè kò a vrèman. Mwen menm mwen pa wè kò, m pa konn nan ki mòg jiskaprezan. E pi rèd, mwen s on fi e m s on dam, yon pwofesyonèl. Ou sal imaj mwen konsa, kiyès k ap anboche m pou m okipe timoun yo? Fò m refè vi m si efektivman, kiyès gason k ap pran yon asasen konsa pou l mete nan vi l? Se pou yo monte redyo sosyo, kòm Jovenel rete Etazini, l ap voye monte. M ap mande rekou anbasad amerikèn pou voye Jovenel vini pou l vin reponn a zak ke l fè a. Oubyen si yo menm se yo menm k ap jije l, degaje yo antre m a de pou m vin jije avèk Jean Venel. Paske Jean Venel gen 3 pitit fi l yo, li anba vant li ak tout madanm ni. Men mwen m lage nan lari a, m sispèk lè m ap mache, paske tout moun ap gade m kòm gwo asasen ki fè 20 tan avèk yon nèg nan kay ki touye l. E jiskaprezan, moun mwen touye a m poko konn nan ki mòg li ye, ni m poko wè vizaj li. Mari m desann eskalye, li pran pakin, l al moute machin yo, li pati avè yo jiskaprezan kle kay mwen nan men moun yo, 2 telefòn Junior nan men moun yo, m pa janm ka jwenn yo, laptòp pa nan men yo, tout sa k ka ban m enfòmasyon, yo prive m de tout, epi y ale. M mande Leta ayisyen, kòm m konnen tande gon gouvènman, degaje yo jwenn pou mwen, tanpri souple, Jovenel Caceus, paske m konnen lalwa pa gen limit. Lalwa rele lalwa, yo pale ak lalwa. Pou yo rele Jovenel Caceus kote l ye a pou l vin reponn ak zak li fè a. Pou yo rele Nathanaël Payan, Metellus. Pou yo rele Wilchir Payan vin reponn a zak yo a. Nèg ki di se polisye l ye a, pou yo rele l pou l vin reponn zak li pou l idantifye l. E pou yo rele manman Junior ki te vin pran mari m lakay mwen apre 20 ane lave pase fè manje. M pa ka konn kote l ye. Pou moun ap mande m fè antèman m pa gen mò. De pitit mwen lekòl poko peye. M pran.